pale, w konprann, sa k nan panse m, sa k nan sèvo m tou. E w konprann, sa k ap pase nan peyi a, man, li met moun, tout moun tris, tout moun nan pwoblèm. Men pa gen moun ki ouvè zòrèy yo pou yo di, jounen jodi a, gad yon timoun Gran Ravin mouri nan kad politik. Jounen jodi a la, sa k ap pase nan peyi a la, tout moun voye je yo, yo wè l klè. Yo wè l vrèman biza. E mond lan ap souke dèske, w konprann, yon jèn tifi mouri, w konprann, ki se Evelyne Sincère, ki se timoun Gran Ravin, natif natal, pou wè kot papa tifi sa ap dòmi, w konprann, ki fè tout klas li, w konprann, anndan lise Jakobin. Men jounen jodi a la, lavi l pèdi. Jounen jodi a la, tout moun wè sa k ap pase nan peyi a, man. Pa gen moun, pa gen bouch pou yo pale jodi a. Men lè y ap pale a, l ap vin twò ta. Jounen jodi a, ban m di nou yon grenn bagay. Jounen jodi a la, tout sa k ap pase yo toujou di Gran Ravin, Gran Ravin, Gran Ravin, Gran Ravin. Men kounye a la, men Gran Ravin, w konprann, viktim pwòp sistèm nan. E gen anpil moun ki viktim pwòp sistèm nan, pa janm gen moun ki pale, pa janm gen moun ki di anyen. Jodi a la, lè w voye je nou, nou wè politik Ayiti pa fèt pwòp. Politik Ayiti se bagay sal nèt, bagay lougawou, denmon ki regle Ayiti. Lè n ap viv jounen jodi a la, Evelyne Sincère ki mouri la jounen jodi a la, ki timoun Gran Ravin, ki timoun Gran Ravin, k ap viv anndan Gran Ravin, papa l rete nan ti kay tòl, pa menm simante menm. Kounye a jodi a la, yo kidnape l. M pa jwenn yon moun ki rele m non, anndan Leta pou di m, a, yo kidnape yon ti dam, konbyen moun Gran Ravin li ye, ki daprè enfòmasyon, ki sa w jwenn? M pa janm jwenn, m pa jwenn apèl sa yo menm. E pandansetan, Gustave Jonas moun nan nenpòt, yo kidnape moun nan nenpòt kote nan peyi a la, yo di w konprann, kote premye apèl la, kote l fèt, Gran Ravin li fèt. Yo kidnape moun nan le mèt nenpòt kote, le mèt Jeremi, yo di w premye apèl la l fèt Gran Ravin oubyen Vilaj. Se sa yo toujou di. Jounen jodi a la, m pa janm, m pa yon moun ki rele m, ki di m kot apèl sa, kot apèl Evelyne Sincère yo fèt non. Èske Gran Ravin, èske Vilaj, ki kote l fèt? Jis w konprann, lè yo te kidnape, w konprann, Evelyne Sincère, pa gen moun ki pale sou sa, ki di, w konprann, radyo ki pale sou sa. Men lè l vin mouri a la, tout moun ap pale, lemond lan ap souke. Li gentan mouri, l mouri nèt. Se lè sa tout moun ka pale. Mwen, w konprann, sa pou m di moutre w, peyi a gon grenn bagay ladann, li gen patipri. W konprann, li gen sousou. Si jounen jodi a la, sa n ap viv lan peyi a la, tout moun wè l. Tout pwoblèm yo, nou mete yo sou ti nèg geto. Men ti nèg, fò nou konnen ti nèg geto yo pa vwayaje. Fò nou konnen ti nèg geto yo pa pwodui. W konprann? Menm si ti nèg geto gen sèvo vre. Men, nou menm nou pa pwodui, nou pa vwayaje, nou pa wè kòman peyi fèt. Si se pa sou tele n ap gade peyi yo, peyi aletranje. Peyi blan yo, sou tele yo n ap gade, nou wè kòman yo bèl, kòman yo liks. Men, Ayiti, nou pa wè l konsa. Men jounen jodi a la, pou kantite zam ki gen lan peyi a la, nou wè ki gen Ayiti. Kouman w konprann jounen jodi a la pou n gon Leta? Si n pa gon Leta ki vin antre, ki pou di li pral antre anndan sistèm sa pou l chanje peyi a, fòk jounen jodi a, fòk tout ti nèg geto, fòk Leta gen kapasite jounen jodi a, Leta k ap vini an tou, nenpòt tip de Leta l te ye a. Si Leta sa pa kwè lan dyalòg, li pa met kapasite l deyò pou l rejwenn tout ti nèg geto sa pou l antre anndan sistèm nan, pou yo fè yo travay pou peyi yo, m pa kache pale nou, jous annit bay blan peyi a nou fini. Nou di nou sou okipasyon nou fini. Si nou pa kwè lan dyalòg, nou dakò pou nou fè afè pa nou, pou nou regle afè pa nou, pou nou dakò k ap di, konprann, moun ap di e sa k bon, ekip sa pa bon, se ekip sa ki bon, se a ekip sa pou nou travay, nou echwe, nou chire. N ap gade nou ap wè e blan k ap okipe nou ankò. N ap gade nou wè, konprann, peyi ap tèt anba. Paske m te sonje m te di nou sa, m pa yon pwofèt. M t ap pale nou. M te di nou, si jounen jodi a, sa k ap kreye a la, depi 13 novanm, lè masak te fèt anndan Gran Ravin, m te di nou, fòk nou monte yon komisyon dezameman pou n antre nan kad dyalòg a ti nèg geto, pou yo renmèt zam. Apre sa pou n kreye anplwa pou yo, pou yo travay. Lè sa, pwoblèm ensekirite a pral bese, p ap gen pwoblèm ensekirite ankò. Lè sa n ap jwenn kontwòl sitiyasyon an. Pase ti nèg gen tout konn antre, tout konn soti. Se yo ki ka ba w konprann, ki ka ba w konprann lavwa, konprann kisa pou fè, kisa konprann, ki estrateji pou fè. Pase konprann, si w pa viv lan geto, ou p ap konn sa k ap pase anndan geto. E menm jan tou, ti nèg geto, l pa viv Petyonvil tou, l pa konn sa k ap pase ann Petyonvil. Èske w konprann, si kòmsi w konprann, m pa konn abitye travay nan bwat leta. Lè m antre nan bwat leta menn, kouman sa m konnen m pral fè? M pa gen anyen konnen m pral fè, ti nèg geto m ye. M pa t konn abitye travay anndan bwat leta menn. Sa m konnen yo lè m rive, w konprann, kijan m konn sistèm nan ap dewoule pou m di pou m ta travay nan kad magouj yo, l ap difisil. Men jounen jodi a la, lè n voye je nou pou nou wè nan ki sitiyasyon peyi nou ye mesye. Nou tout, nou tout se Ayisyen nou ye se vre. Mwen menm, jounen jodi a m ki chwazi, nou chwazi w konprann, on ta de, w konprann, on ta de jèn k ap goumen pou yo fè peyi, ki renmen peyi yo, ki pou fè peyi, ki di w konprann, yo ta renmen peyi yo gen lapè. Y ap goumen pou lapè. Kisa Leta ofri yo? Anyen k serye. Kisa Leta monte sou radyo, li di pou jèn sa yo k ap travay la anyen k serye. Ke yo ta di yon bagay ki serye pou yo detwi yo dèyè pou yo detwi yo. E touye pou dèyè pou yo touye yo. Kòman w ta vle w konprann jounen jodi a, w konprann pou w konprann m ap viv nan komite, nan sosyete menn, tout moun k ap viv ladan l, se kaporal a, kaporal a, kaporal a. Moun nan bezwen m maten pou l tcheke m, apremidi pou l tcheke m. W konprann moun nan gen pwoblèm inifòm nan menm. Moun pitit moun nan malad, l al lopital avè l, pran papye medikaman kiyès li vin jwenn li mwen menm. Èske sa m ye? M pa prezidan peyi a menn. M pa yon senatè. M pa yon majistra. Reskonsab sa pa reskonsablite m. Èske si leta te pran reskonsablite l, èske sa e wòl mwen kòm nèg k ap kenbe zam ilegal pou moun ta vin adrese m 24 sou 24? E paske nou gen yon leta k pa pran reskonsablite yo, nou gen yon leta k pa kwè lan dyalòg, ki pa kwè lan kapasite yo ke yo konnen yo se leta. Mwen menm, jounen jodi a sa m ka di pou peyi m, nou gen yon sistèm, li mande chanje se vre. Pandan sistèm nan mande chanje se vre, nou menm sèvo nou menm pèp ayisyen, li mande chanje tou. Paske pwoblèm nan lakay nou tou. Paske e nou menm tou ki akòz n ap li move istwa ki akòz nou vin tonbe lan tou. Nou vin gen yon ti sistèm lakay nou. Nou vin gen yon, konprann, yon istwa ti sousou lakay nou. Jounen jodi a, sa nou wè, sa nou, pou nou wè, pou nou pale, ki ta ka met ranje peyi a, ki ta ka konstwi peyi a, nou prèske, konprann, nou fè yon deba sou li kòmsi pou nou detwi peyi a. Nou pa fè yon deba kòmsi kote nou fason vrèman vre pou nou ta jwenn solisyon pou nou chache sa nou bezwen an. Paske jounen jodi a, depi yo di nou, yo ba nou ti kòb, yo di nou rele. Rele aba, nou rele aba. Yo ba nou ti kòb, yo di nou rele viv, nou rele viv. Yon peyi pa ka fonksyone konsa. Kounye a, lè w ap viv, pou nou wè, konprann, nou tout se Ayisyen. Nou tout ap viktim yon sèl sistèm. Nou tout ap viktim pwoblèm grangou. Nou tout ap viktim pwoblèm fatra. Nou tout ap viktim sikilasyon nou pa pèmèt nou viv alèz. Nou tout ap viktim nan yon peyi kè sote. Lespri nou pa anpè. Èske jounen jodi a nou tout te ka met tèt nou ansanm pou n di anprann peyi a mande yon dyalòg jeneral? Kijan l pral fèt? Pa gen moun ki pral di l. Nou tout ta wè, anprann e touye, kraze, brize. E sa n ta renmen pou n fè, pou n wè, pou n ta santi n ap fè peyi. E pandansetan, nou tout konsène kòm Ayisyen. Ke l te nan dyaspora, ke l te nenpòt kote nan mond lan, depi w sonje ou se yon grenn Ayisyen, ou konsène, ou konprann, nan konstwi peyi w. Poukisa jounen jodi a, tout Ayisyen sa yo k ap viv nan tout mond lan, pa di, ou konprann, met tèt yo ansanm, yo mande, ou konprann, pou gen yon dyalòg jeneral ki fèt nan peyi a, pou n chache solisyon sa k ap pase nan peyi a, pou n wè, ou konprann, si nou na fè peyi menm jan a tout peyi tou, pou n wè si n a konstwi Ayiti, pou n wè si n a mete Ayiti sou yon lòt fòm. Non. Pran bagay, pran sa k ap pase, fè lonbi, pou n fè politik, apre sa, ou tande pou peyi a tonbe lan tou menm jan l ye a. Yon sèl grenn bagay m ap di nou mwen menm. Dayè m gentan konnen, ou konprann, mwen se yon pitit Desalin mwen ye, m pa ka pè moun. Ou konprann, e lè m mouri m ap pè moun. E sa, e sèl sa m konnen m gen lakay mwen menm. E m konnen tou m se yon moun tou ki pa abitye a anyen ki lavi m, tout sa m genyen pou moun, tout sa m genyen pou moun. E si m te gen yon leta konsa, ki t ap panse pou pèp, m pa kache pale nou, lan sa n ap tonbe jounen jodi a, nou pa t ap tonbe ladan l non. E paske, ou konprann, nou gon bann moun ki bezwen pouvwa, ki vin jwi pouvwa yo, ki vin fè yo konnen se chèf, ki vin bat biskèt yo, men ki pa vin regle anyen, ki pa vin regle anyen pou peyi nou, se sa k fè jounen jodi a nou ka tonbe nan tou nou ye a la. Jounen jodi a la, m ta renmen, ou konprann, yon nèg k ap fè politik, ta monte radyo pou l pale oubyen sou rezo sosyo, ak ki estrateji yo wè yo gen lan tèt yo pou yo wè pou yo ta konstwi a, pou nou ta gen yon lòt Ayiti. Pa gen youn k ap monte radyo pou vin di sa. Sa k monte radyo vin voye monte sou opozisyon. Sa k monte radyo vin voye monte sou Jovenel. Konprann se sa y ap fè. Voye monte sou PHTK, voye monte sou opozisyon, voye monte sou ta de bagay, men jamè vrèman solisyon, jamè fè dyalòg sou li, jamè fè yon etid sou li, jamè balanse bagay yo kote yo ta dwe, yo ta dwe rive. Nou wè bagay yo kounye a jounen jodi a la. Mwen fè yon ti bagay. Konprann tou piti la, mwen fè yon ti plan tou piti la, nou tout ap rele anmwe, nou tout ap rele anmwe. Men yon timoun Gran Ravin. Konprann, yon ti dam ki chaje avni devan l, men yo touye l. Nou tout ap rele anmwe. Men lan moman lè yo te kidnape l la, e ti, konprann, e timoun nan mas la pa t gen anyen. Men lè l mouri a tou, li se yon wont pou nou. Li se yon wont pou nou, kounye a la nou tout ap rele anmwe, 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 vle sensè. Men li gentan mouri, li mouri nèt. Sa vle di oparavan kounye a la, yon moun ki konnen kote resous lanmò tifi sa soti. Kounye a la, w konprann, yo ta antre, yo tande, yo konprann, yo di w. Y ap balize fanmi sa, di la, l ap balize. Nou pral di fanmi sa mechan. Non, l pa mechan. E menm jan nou menm ti nèg geto, nou, lè m ap di nou viktim de sistèm nan, kounye a tout mond la pran kòman konprann Gran Ravin viktim de sistèm, viktim. Nou se yon viktim. Kounye a tout sa k ap pase, Leta pa pran responsablite l ansanm avè nou, epi tou zam ap antre lan peyi, bal ap antre lan peyi. Kiyès ki pa bon? Kaporal Lapli t pa bon oubyen Leta t pa bon? E si kaporal Lapli k ap antre zam yo, k ap antre tout sa, k ap antre bal yo, e si kaporal Lapli ki gen kontwòl dwàn? Eske kaporal Lapli ki gen kontwòl fwontyè? M ta renmen nou kesyon sa nou reponn yo tou. Moute rezo sosyo voye moute. M ap wè konprann gen pakèt bagay m ap gade, menm foto tifi sa timoun zòn nan, y ap travay yo foto kiyès yo mete, foto Babekyou, e konprann se foto sa nou mete. Konprann, nou gen moun k ap travay sou rezo sosyo a pou nou, nou ka di nou gen moun nan tout sistèm yo nèt ki pou fè bagay sal pou nou, men bagay pwòp pou nou fè pou peyi a nou pa janm chwazi pou nou fè l. Yon sèl grenn bagay m ap di nou, mwen menm, m se yon grenn ayisyen, se vre. E m se yon grenn ayisyen tou, w konprann, ki pa fini lekòl, ki pa fè etid mwen tou, men sèvo m, kapasite m, pèmèt mwen tou, mwen jwe yon wòl ki entelijan tou. W konprann, apre Bondye lan syèl la tou, w konprann, mwen renmen jan m ye a. M p ap janm chwazi nan kad kriminèl la. Nou p ap janm ka jwenn kaporal Lapli pou nou itilize l pou nou te al tiye tèl moun pou nou, al fè tèl bagay pou nou. W konprann? Sa vle di kaporal Lapli a pa yon visye tou. Nou p ap janm wè kaporal Lapli a kanpe ap mande. Depi kaporal Lapli la mande, nou pral wè kouman nou pral itilize l tou pou nou fè l, w konprann, al fè vye bagay sal pou nou, tiye moun pou nou. Kaporal Lapli p ap konsa. Menm pou blag lan istwa. W konprann, opozisyon pa menm benyen pran chans sa, w konprann, yon moun ki lan pouvwa pa menm benyen pran chans sa. Ou ka vin pale bagay sosyal avè m lan blòk mwen, w konprann, m ap kanpe ansanm avè w a 100 pou 100. Ou ka vin pale m bagay k ap bon pou peyi a, m ap kanpe avè w a 100 pou 100. Men vin konnen w ka itilize kaporal Lapli pou detwi vi, pou detwi vi pou ou menm pou blag. Kaporal Lapli pa t met vi moun sou tè a. Se sa k fè tou m ap toujou mete, w konprann, mete m nan kad kapasite tou mwen menm. Lè m fè yon bagay tou, m ap toujou ka kanpe dèyè l. Paske si Leta te pran responsablite l, gen bagay la kaporal Lapli pa t ap ka fè l. Gen bagay kaporal Lapli gen lan men l, li pa t ap ka gen lan men l. Fòk nou wè, jounen jodi a la tou, fòk nou wè, fòk nou panse, fòk nou reflechi tou, pou n di zam ki gen anndan Gran Ravin yo, men ki sa, men ki wòl yo, men ki wòl yo, men ki wòl yo. Fòk Leta ka ateri nan yon kad dyalòg pou konstwi yon fason pou tout moun gen yon espwa anndan Gran Ravin. Pou chak grenn moun anndan Gran Ravin gen yon espwa, lè sa lè n ap bay zam yo pou tout moun toujou di wi nou ka bay zam yo, men kouman nou ka bay zam yo, paske Leta pran responsablite l, Leta met lekòl pwofesyonèl pou nou, Leta met lopital pou nou, Leta, w konprann, met ti, w konprann, ti pwojè pou nou, pou nou fonksyone. Kounya la nou wè avantaj nou, wè kaporal Lapli ou byen bay yo. Ke yon bay nou, pandan n ap pran pou n ta fè yon bagay, w konprann, ki pou ta pou itil peyi a, nou plis kwè n ap voye moute, met chalè epi tou anyen k serye. Yon sèl grenn bagay m ap di nou pèp ayisyen, Evelyne Sincère l ap jwenn jistis li, sou kenenpòt fòm l ap jwenn jistis li. On kriminèl rete on kriminèl, on asasen rete on asasen. Ou konprann? E menm jan tou on moun k ap chache lavi tou, rete on moun k ap chache lavi. Bondye ap toujou voye je l, ap voye je pou nou. Bondye ap toujou, ou konprann, la pou nou. Tout moun, ou konprann, ki konnen, ou konprann, w ap voye monte sou Gran Ravin. E se Gran Ravin w ap pale mal, e se Gran Ravin ou wè pou w ka detwi manti. E ou k ap wè l, paske yo wè nan ki sitiyasyon n ap viv. Yo wè pwoblèm nou. Yo wè, ou konprann, pa gen moun k ap panse pou, ou konprann, pou ti jèn k ap kenbe zam nan geto. Paske gon bagay ki rele fistraksyon geto. Jounen jodi a la, fistraksyon geto ap toujou rete. Lè yon ti jèn voye je l, li wè kaporal la ap li ka gon 40 mil dola nan men l, yon 100 mil dola nan men l. Si m rale l devan je l, li wè l aji l. Menm si timoun nan te gen 6 an, 7 an, l ap di, ou konprann, li ta renmen chèf tou, li ta renmen an plas kaporal la tou, paske, ou konprann, pou l ka manyen gwo kòb tou. Sa rele yon fistraksyon geto. Sa vle di sistèm nan toujou rete. Jounen jodi a pou sistèm nan pa rete. Kisa leta ka fè? Kisa leta ap pwodui pou sistèm nan pa rete? Mwen menm jounen jodi a la, menm si m wè m pa egziste, sa vle di ke pou m konprann rezoud zam anndan Gran Ravin, sa vle di l ap toujou ka egziste. Paske ti, konprann, li ka rete pitit an pitit, paske dèske nou pa gon leta k ap pran responsablite l. Men si n konnen nou gon leta ki ka pran responsablite l, li p ap ka rete pitit an pitit. Men jounen jodi a la, sa n ap sibi Ayiti, m pa kwè, konprann, li se pwoblèm geto non. M pa kwè li se pwoblèm geto non. M pa kwè la a li se pwoblèm ni vilaj, ni Gran Ravin, ni tout lòt baz ki egziste anndan peyi a non. Fòk nou wè nou te fè yon lapè nou di nou p ap goumen antre nou ankò. Nou pa wè leta te di yon mo non. Nou pa wè kisa leta te ateri nan kad sosyal non, pou blòk sa yo non. Se anprann se kout bal la yo te ban nou pi rèd toujou wi. Ou jwenn ni kout bal anprann anndan solèy. Li sot anndan solèy men kounye a ou jwenn li anndan bèlè. Kounye a lè l sot anndan bèlè, ou p ap twò lontan pou w jwenn li anndan twazyèm nan tou. E konsa l ye. Paske se yon bagay y ap pwodui, sa vle di pou sistèm nan toujou kreye, pou konfli a toujou la. Pou nèg yo ka fè kapital lajan yo. Ti nèg geto yo menm ki sòt k ap kenbe zam, yo wè konprann li se yon bèl vi pou yo. Konprann yo renmen l konsa men yo pa janm wè se pwòp tèt yo y ap detwi ankò. Yo pa janm wè se yo menm k ap mouri ankò. Men m toujou di nou sa mesye, lè nou gen yon nèg k ap kenbe zam ansanm avè nou mesye, nou voye je n nou wè l mouri mesye. Nou pa fouti di mesye li fè nou santi nou alèz, nou santi nou byen non mesye. Li sa di anpil wi. Enben menm moun sa w jounen jodi a ki vin pwodui sistèm sa a anndan lakay nou pou n goumen antre nou an. E yo t fè genyen men. Nèg a gen pwoblèm l ap depanse 300 mil dola, l ap antre yon milyon. Ou konprann? Lè l depanse 300 mil dola, l antre yon milyon, ou menm ou toujou pèdi. Sa l ba w la, w achte bal avè l a zam pou tire. Sa vle di ke ou pa pot ou pa fè benefis vre, epi tou ou konprann moun ki bay 2 300 mil dola la, li fè benefis. Sa vle di nou toujou nan erè. Jounen jodi a, goumen pou n chanje sistèm sa a, mesye, goumen kout bal nan geto maten, midi, swa. Goumen pou n chanje bagay sa yo. Kounye a, ou konprann, ou wè, ou konprann gè a te sot solèy, kounye a wè l tonbe. Li tonbe, ou konprann. Si, li tonbe, ou konprann, Bèlè. Li sot Bèlè la, kounye a l ap tonbe nan, l ap tonbe nan twazyèm nan. Kounye a la, pandan m ap di w sa, ou konprann. Kounye a nou toujou nan stil nan pwoblèm. Moun stil ap mouri. Kiyès k ap fè defisi? Nou menm k ap fè defisi. Èske ou wè yon moun k ap mouri pou wouj yo ye? Nou pa wè ti tèt grenn menm jan avè nou po nwè yo ye? Anben. Lè nou vle konprann, n ap konprann. Kou nou vle konprann, n ap konprann. Se lè nou gon bon frè nou, yon bon frè nou vrèman vre nou, ke nou sansib pou li ki mouri, oubyen lè manman nou ap pase, ou konprann. Nou pa t menm konnen bal ap tire. Li viktim pa nou menm, lè sa n a konprann, lè sa n ap vin kriye deran dlo nan je, men nou p ap janm wè moun ki pwodui sistèm sa, ki pwodui sistèm sa yo, kisa, ou konprann, yo pote, ki pwofi l pote pou nou pa bò kote yo. N ap toujou wè nou k nan erè mesye. E nou k nan erè. Si jounen jodi a nou pa pran responsablite nou, nou di, ou konprann. Nou konnen gen leta ki egziste, leta pa vle pran responsablite l. A ti jèn k ap kenbe zam, se pwodui y ap pwodui zam plis. M ap wè pou kiyès li bon. Lè zam nan ap pwodui plis nan peyi a, m ap wè pou kiyès li bon. M ap konnen si pa, si avantaj leta l bon menn. Si l pa t bon nan avantaj leta, konprann, fe bagay sa t ap kase, tout bagay t ap aranje deja, tande mesye. Paske l nan avantay, konprann, nèg politisyen yo, sa k fè jounen jodi a menn, nou ka tonbe nan eta peyi, nou ka tonbe nan eta sa. Mesye, pa t konsa l te ye non. E pezape, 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 l vin konsa wi. Pi devan l pral pi mal wi. Pi devan l ap pi mal. Pase mwen yon sèl grenn bagay m ap di nou. Mwen menm, ou wè m la, m pa bay moun pot 5 kòb, ni anmède. Sa k fè mwen menm, m pa janm gen pwoblèm a lapolis. Ou konprann, e lapolis, ou konprann, lapolis la toujou konnen, ou konprann, mwen fè yon bagay ki pa bon. Li toujou konnen m ap viv Gran Ravin. Jamè m pèdi met pèdi tan, l ap di m li ta viv de rechèch dèyè m, paske l gentan konnen, w konprann, e Gran Ravin mwen rete, m pa fè wonn pòt. L ap vin dèyè m, li vin dèyè m, pou sa m fè, m pa gen pwoblèm. Men m konnen mwen menm, nan sa l ap di m fè, l pa ka di, w konprann, m se yon kriminèl, ni m konn touye moun. Li ka di m fè yon zak, li ka di m poukisa, w konprann, m te fè tèl bagay, m ap di men poukisa m te fè l, men poukisa m te fè l, men poukisa m te fè l. Paske pa gen moun k ap kenbe zam ki ka dakò pou, w konprann, pou grangou ap touye l. M ap toujou ka di sa, w konprann, nenpòt kote m rive. Yon sèl yon bagay m ap di nou, Leta peyi m pran responsablite nou. Konprann? Fò, konprann? Fòme yon ekip ki la pou dyalòg, ki pou antre nan geto yo, ki pou ateri nan geto yo, ki pou vin chache solisyon. Si nou pa fè l konsa, mesye, pi devan, e gè sivil l ap ye, wi. Jan m di nou sa, e gè sivil l ap ye. Wa di pran kaporal la te di nou sa. N ap gentan, n ap gade, n ap voye je nou wè. Menm nèg jounen jodi a, konprann, nou t ap pran pou boul dyaman, pou boul lò yo, e yo t pral voye bal nan figi nou. Akwè m te di nou sa tande. Men antoulèka, e la m t ap kite nou mezanmi. E ti mesaj sa m te byen fè pase plis pou m fè nou konnen nou Evelyne Sincère, timoun Gran Ravin li ye. Natif natal. L al fèt, l al leve, l al fè tout bagay li nèt. Men jounen jodi a, li mouri. Sa vle di Gran Ravin, nou wè kòman Gran Ravin ap viktim anojou. Depi 13 novanm, n ap viktim pa kout bal. Konprann? Pa krim sèlman. Sa vle di nou menm, si nou pa kòmsi yon moun ki entelijan, nou se yon moun ki t ap fè l an kad kriminèl tou, touye inosan, fè yon ta de zak, jounen jodi a nou pa t ap la. Nou t ap gentan, nou t ap gentan efase. Men dèske, konprann, nou la, nou pa gade sou sa moun ap fè, nou goumen pa, nou goumen selon kapasite nou, nou batay selon kapasite nou, sa k fè jounen jodi a, wè, nou ka ret la pou n fè rezistans, pou n fè rezistans. Rezistans n ap fè a, anojou nou toujou stil ap viktim. A tout nou menm, nou menm, lè nou fè yon bagay nou menm, nou fè yon bagay nou kanpe dèyè l. Pa gen yon leta, tout nou fè yon bagay nou kanpe dèyè l. Pa gen yon leta ki di poukisa nou te fè tèl bagay, poukisa nou te fè tèl bagay, pou nou ta di men kisa nou fè l, men kisa nou fè l, men ki pwoblèm nou genyen. Rezoud pwoblèm sa pou nou, pou wè si sa ka pwodui ankò. Yo pa janm di nou anyen. A tout nou mèt fè l kran, nou di l, pou yo ka wè kot tou vid la ye, pou yo ka jwenn solisyon an. Ou konprann? Leta kanpe kran. E pa nou ki ka pi bon, men si leta pa chwazi bon, e pa nou, nou menm anndan Gran Ravin ki p ap chwazi, ou konprann, fè yon bagay ki pa sa non, men n ap toujou ka fè l, wi. Men sèl bagay nou p ap fè, sèl moun nou p ap tiye mal, non, sèl sa sèlman, sèl sa nou konnen, sèl moun nou p ap tiye mal. Men depi bagay, ou konprann, ki pou ede nou, ou konprann, a popilasyon an, men nou ka fè l pou nou pote fwi, pou l pote fwi pou popilasyon an. Nou pa bezwen rich, n ap toujou ka fè l. Nou pa ka ap kenbe zam ilegal, men n ap gen zam ilegal nan men nou, epitou pandansetan moun yo ap viv malalèz ankò. Lè, ou konprann, lapolis vin la, e tout moun ki viktim. E si n gon bagay nan men nou tou, nou pa gen dwa di, ou konprann, n ap manje l pou kont nou. Fò tout moun ka patisipe ladan, fò tout moun ka jwenn. Depi moun nan pran, chwazi adrese m, m ap toujou ka ba li. Paske m toujou konnen depi lapolis vin la, li p ap epanye. Li p ap epanye kenenpòt tip de moun li te ye a, toujou di, ou konprann, se nou k pi kriminèl, se nou k pi sesi. Men tout moun k ap mouri lan peyi yo menn. M ta renmen konnen, e pa nou k ap touye yo non. E pa Gran Ravin k ap touye yo non. Men jounen jodi a, se yon wonte, se yon wonte l ye pou anpil moun wi. Pou yo pa di nèg Gran, pou yo pa kanpe pou yo ta di nèg Gran Ravin te touye tifi a non. Se dèske yo gentan konnen se timoun Gran Ravin. Gen bagay yo pa ka di. Yo oblije w konprann fè bagay la yon fason wi. Men yo te ka di e nou t fè l wi frè. Yo te ka di se pa t timoun Gran Ravin yo t ap di e nou t fè l, e nou t touye l. Men antoulèka, anndan Gran Ravin nou menm nou pa kadejakè. Nou pa kriminèl. Nou menm nou lan tou nou moun ki vin jige nou menn sa w pran se pa w. Sèl sa n ka di. Wa tande moun ap mouri lan lari a, ou tande yo pran yo di w nèg te mouri lan lari a, ou tande yo pran, nèg te pran lari yo tiye lapolis yo sesi. Nou menm nou pa konsa. Nou pa wè zam lapolis lan lari a pou n di n te renmen yo. Konprann, n ap vide bal sou lapolis pou n antre a zam anndan Gran Ravin. Nou menm nou pa konsa. Se jis nou menm se moun ki toujou vin anmède nou, ki toujou fè konnen, konprann, se nou ki toujou pwoblèm, pandansetan yo toujou fè konnen nou, n ap goumen a pwòp tèt nou. Konprann, n ap batay a pwòp tèt nou. Men jounen jodi a, mwen m panse tout moun wè l. E la kaporal la t ap rete ansanm avè nou, konprann, bòn joune pou moun k ap tande mesaj sa, silvouplè. Pase l mwen, fè l pase, fè l pase mwen pou anpil moun tande l nan zòrèy yo, pou yo konprann reyalite a, konprann kijan n ap.